What's up guys? Mwen back ankò pou yon nouvo videyo. Pafen ke mwen gen ansanm avèk mwen jodi an, se Allure Homme Sport Eau Extrême de Chanel. Chanel pou mwen menm ki se yonn nan meyè brand k ap fè designer fragrance, yo just konnen sa ap fè an e yo toujou fè de pafen ki vrèman sofistike. Jodi an mwen pote Allure Homme Sport Eau Extrême ki se yon ansyen pafen ke m panse ki toujou kenbe kalite li pou yon moun mete an 2020. So, m pral pale nou de 5 bagay ke mwen menm mwen panse ke pafen sa gen plas li nan koleksyon yon moun an 2020. Yon lòt fwa ankò, m ap di ou mèsi dèske ou kontinye gade videyo nou yo e share yo ansanm avèk zanmi ou. Ou menm ki apèn ap dekouvri chanèl sa, nou pale de parfum e nou bay giveaways. Ou menm ki enterese a sijè sa, m ap envite ou abone a chanèl la e mete notifikasyon on pou ka konnen lè nou pibliye yon nouvo videyo. Allure Homme Sport Eau Extrême soti an 2012, men Chanel kòmanse fè parfum nan line-up sa depi an 1999. E yo mete prè 4 a 5 flanker deyò deja nan line-up sa. Men se parfum sa ki vrèman kapte atansyon plis moun. Moun ki kreye parfum sa se Jacques Polge, e nòt ke li itilize pou fè parfum sa se nan tèt parfum an, li mete sage, mandarin, mint and cypress, e nan mitan yo mete pepper, e nan base note yo se musk, sandalwood, cedar and tonka bean. Alright, so ban m ban nou yon quick prezantasyon de parfum an. Li vini nan yon bwat gri, nwa, li genyen logo Chanel lan sou tèt bwat lan. Li ekri Allure Homme Sport, Chanel, Eau Extrême. Sa se yon 100 ml parfum. Andedan, yo anbale li avèk yon bagay ki pou pwoteje parfum an. Ok, li vini nan boutèy gri sa, ki ekri Allure Homme Sport Eau Extrême ladan li tou. Nan tèt kap lan, li genyen logo Chanel lan. Epi, m panse atomizer an ki vrèman, yeah, ki vrèman bon ladan li tou. Yep. Parfum sa se youn nan meyè parfum pou mwen menm, on moun ka mete pou al travay, pou al regle bagay pwofesyonèl. Se ke se yon parfum ke anpil, anpil, anpil moun ki nan biznis, anpil moun ki se de pwofesyonèl, renmen mete pou ale travay oubyen al regle bagay biznis yo. Se ke se yon parfum ki super, super, super pou jan de sitiyasyon sa yo. Jan m te anonse l deja nan kòmansman videyo a, m panse ke an 2020, parfum sa genyen plas li nan koleksyon yon moun. Mwen gen prè de 2 semèn m ap mete li sou mwen pou m ale travay e li ban mwen yon pèfòmans ki enòm e m panse ke li toujou gen plas li. Li toujou gen plas li, despite ke genyen nouvo DNA k ap soti, moun yo plis tend pou ale avèk nouvo DNA yo, nouvo sant ki ap soti yo. Men parfum sa ki soti prè de 8 an, m panse ke DNA sa, li just, sant lan toujou resan. So, li genyen plas li toujou nan koleksyon nou. So, m pral pataje 5 bagay ki fè ke mwen menm mwen panse parfum sa genyen plas li toujou. Premye rezon an se paske li se yon Chanel. Chanel fè pati de 3 meyè brand ki ap fè designer fragrance. Se ke yo toujou fè parfum yo de bòn kalite. Se ke lè w achte yon parfum Chanel, ou deja konnen ke ou ka mete, ou ka genyen parfum sa nan koleksyon pou yon long, long, long period of time. Se ke ou p ap janm santi ke parfum sa ou pa ka mete l ankò paske li tan l pase, et cetera. So, Chanel vrèman toujou fè parfum pou ke yon moun ka mete, you know, pou anpil, anpil, anpil tan. Dezyèm bagay lan se konpliman. Li se yonn nan parfum ke mwen mete plis pandan 3 dènye semèn sa yo pou mwen al travay. E pa gen yon jou ke mwen mete l pou mwen pa jwenn yon moun ki di mwen, hey man, ou santi bon, or ki pafen ke w mete sou ou, etc. Sa montre ke anpil moun toujou renmen sant sa, e si w gen l nan koleksyon ou, so, ou kapab mete li toujou, e m garanti w ke w ap jwenn anpil konpliman. Twazyèm bagay se engredyan ke Chanel itilize pou fè pafen an. Yo itilize anpil engredyan natirèl pou fè pafen sa. Sa ki vin koz ke li stand out pami tout lòt daytime or work type of fragrance. Sa ke lè w mete l sou ou, w ap gen yon sant ki inik e moun ki nan antouraj ou p ap vrèman prèske gen menm sant ansanm avèk ou. Katriyèm bagay se pwojeksyon pafen an. Li se yon mass appealing parfum, se pa yon pafen ki ap rete on skin lè w mete l sou ou, se ke se yon pafen ki ap pwojte, whatever kote w pase, moun ki nan antouraj ou ap ka, you know, pran sant ou pandan ke w ap pase an. Li pa yon pafen ki rete on skin. Senkyèm bagay, li se yon pafen ki vrèman vèsatil. Se ke ou ka mete li nan nenpòt sezon. Ou ka mete l nan fall, nan winter, nan spring, nan summer, e ou ka mete l lajounen oubyen lannwit. Si w se yon moun ki genyen yon sèl pafen, se ke se sèlman pafen sa ou ta genyen nan koleksyon ou, ou ka mete li pou al travay, ou ka mete li pou al nan date, pou al nan club, pou nenpòt okazyon ke w vle. Ou ka mete l avèk mayo senp konsa tou, ou ka mete l avèk vès, ou ka mete l pou nenpòt, nenpòt, nenpòt bagay. So, m panse ke kalite sa yo fè pafen sa vrèman stand out, e m panse ke whatever lè ke l ye an, whatever ane ke l ye an, m panse ke pafen sa ap toujou genyen plas li nan koleksyon mwen. Alright, se tout sa ke mwen te genyen pou mwen pataje ansanm avèk nou jodi an. Si ou pako abòne a chanèl lan, m ap envite ou fè sa kounya. E pa bliye kite yon kòmantè anba videyo an pou di kisa ou panse de Allure Homme Sport Eau Extrême. Peace.